Pou Tizou, pou Tizou menm, tankou menm. Lè papa nou fè kòb la, e nou k manje l wi. Bon, poukisa yo pa ka leve la pou pran biwo a, pou mete l anba pye bwa a, pou bale l? Oh, pa fè m sa Dema, m ap regle afè m w ap di m pou pran biwo. E ou menm, ou la pou arete moun sèlman, ou pa ka ranje tab la, e pa mwen k konn ranje. Sa, men nan lari m ap ede papa nou, epi nou n ap Epi si m gon bagay m pral regle Dema, ou pa ka ranje l, vin pale w. Men sa m vin pale w la wi, on jenòm m wè k ap pase nan, ki li wè m ap pase. M pa konnen l non, m pa konn non l, m pa mande l non l paske mwen m pa nan pale anpil avè l. M pa konnen l kanpe m pou l koze avè m. Kòman koze a? L ap koze. Sa di li renmen w? Wi. Ki bò, ki bò, ki bò l ye? Anba l rete, anba. Anba? M di l m ap voye yon moun vin reponn li. M di l m ap voye yon moun vin reponn li. O, li mèt se te paran m l ap tann. E sa k fè m vin deyò. Nou pral renmen avè l, monchè. E pou nou ta nou pral met nan recho. Sou moun li sou moun konsa wi. Ben, m pral mennen w pou renmen avè l. Yo wè moun nan, konnen yo konnen. Yo konn se dan. Pati k ap sezi m sezi m. Rele m byen. Se premye. Men lè, tande, ou menm lè l koze avè w la, lè l koze avè w la, ou pa dakò menm? Men kay la lòt bò. Ki bò li te? Ki bò? Men lòt bò pa. Men baryè a devan la. Baryè ki gen de gwo bagay koupe la? Wi, ale pou wè. Tann, kanpe la. Sou moun nan frekan pa sa m pa konnen. Kiyès ki fwaye tèt papa l konsa a? E kiyès ki sou moun konsa k ap fwaye tèt papa l la? Kiyès sa? Kiyès k ap frape tèt papa l? Chèf la sa gen la? Kiyès wap frape tèt kisa? Non, m pa kwè se ou ki la. Tèt papa kiyès wap frape a? Tèt papa kiyès? Non chèf la, m pa kwè se ou menm non. Ou pa kwè se mwen? An kounye a ou fin fè frekan, ou azade w, ou wè pitit chèf ap pase, ou di l ou renmen l. Oh. Ou koze avè l. Se ou. E kounye a la ou di m, ou di m se tèt papa m frape? Chèf la, pou respè m gen pou ou, èske ou panse m t ap di w tèt papa w? Ay timoun yo dezòd sou katye a la san rete ap vin fè baryè ou mèt fatige. Ou pa di w renmen l? Chèf la, m ap di w byen, fanm se konsa. Depi w wè l ou rele l, li pa bezwen konn sa w pral di l. Boum, se koze w ap koze avè l. Se sa k fè l al di wi, m mande l renmen m, sesi m sela. A monchè chèf la, depi w wè m di w, mèt fè m konfyans. Monte non. Ok chèf la. Pa gade, pa gade, fè rapid. On se isi. Mwen fè mache SS nan zòn nan. Mwen li di konsa antre. Misye di konsa. Misye di konsa li pa konsa vre. Misye di wi. Chèf la, ou konnen fanm, depi ou rele l, li toujou mete yon bagay. Ann diskite. Ann ale. Ann ale. Wè sa. E nou pa konnen pouvwa pa baw. A pouvwa pa baw ya. Fè sa sa ye wi. Men, kilè m gen zam sa? Kilè m gen? Kilè m gen zam sa? Kilè m gen ti simiti sa? Nan kouzen sa m konnen, m konnen ou ta konn se yon nèg ki tire. Yon nèg k ap bwè kleren. Volim kleren moute l. Vol. Ou kouri moto a twò fò wi. Fò kalme w, fò kalme w. Fò kalme w. Yeah, fò kalme w. Lè pou w ap vini avèk tout boulin nan, fò w konnen isi a gon moun k ap kontwole l. Ale, wè ale. Ah, kouzen m nan chèf nou bon. Gade w kouzen a. M pa bezwen kòb, m pa bezwen kòb, m pa bezwen manje. Ban m sa, ban m sa, ban m sa, ban m sa, m ap fè w mache yes, yes, yes. Sèlman bat ou pa pran chèf la nan men papa m. Non. Antre lakay nou wi. Nou tande? Nou pa parèt fè dezòd la, ou di m wi, di m wi, di m wi, di m wi. Chèf la. Oh! Pa Sizan, sa k ap fèt? Nou la. Jose pa Sizan? Wi, m kontan wè w wi. Wi, sa k gen la menm? Nou la wi. Ou ba anfòm? A, ou konnen, nèg ap fè ti mache. Monchè, e. M pa ta vle w twò deranje ak sa m pral di w la non. Non, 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 non. Se jèn gason menm jan avè m ou ye, ou konprann? Se dènyèman m t al lavil men. E m te pase fè yon ti shopping. Li ban m pran de twa rad pou mwen. Ou konprann? M te wè l te bon pou ou. Pou mwen? Yeah. Sa monchè. Pou mwen monchè. M pa nan bagay sa monchè. Non, pa fè sa monchè. Mwen menm jan m ye a, reste mwen jan m ye. Ah, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay Patizan. Nou ansanm sou katye a la se yon fanmi nou ye. Wi, yon fanmi, yon fanmi. Ou konprann? Wi. Sa vle di si m wè yon bagay k ap bon pou ou, ou se jèn gason dayè. Ou byen kanpe, men nou ka met rad sou ou. Wi, m gen rad, m gen rad. Ah monchè. Jan m ye a la m bon. Ah. M bon. Monchè, yon bèl jès li ye, yon bèl jès li ye, men monchè, ou konnen depi lè m ap leve papa m pa vle m pran bagay nan men moun. Ou konprann? Non bon, m panse m pa yon etranje bon. Wi. Se ka di papa m te pote enpe bagay pou ou. Non, e sa k fè papa m toujou bay. W ap pase bòs? Pase gran. Anfòm, anfòm. Ok, zanmi. M pa wè w non. Nèg la, wi. E nèg pa m wi. E wi, ok. Wi, nèg sa yo menm yo, nèg sa yo kwè nan frechè. Anfòm, ban m di w. Wè byen, jan w prezante tèt ou, se konsa moun nan resevwa w. Sa vle di, si w ap mache ak yon jèn gason, èske w ka al koze yon demwazèl la? L ap di w, a, ti nèg sa m pa janm pa wè l pye atè, li pa kanpe sou anyen. Ou ka malere, men ou sipoze gen yon bon konpòteman, ou sipoze kòmsi bèl. Se vre pòch ou gendwa pa gen anyen ladan l. Men lè yon moun gade w, li di kèt mesye, si misye te genyen, misye t ap pi fre wi. Men lè w lage kò a konsa w pye atè, Ou gen yon sèl rad sou ou, ou konprann? Ou te gen yon ti chemiz avan, ou chanje l, depi lè a m wè se sa. Non. Enben m pa gen. M pa gen zanmi. M bon jan m ye a. M renmen tèt mwen jan m ye a monchè. M renmen tèt mwen. Pa gen pwoblèm baz. M ap rive pi wo la. Monchè, pito, pito, ban m di w. Patwon, e sa k fè pwovèb la di nan Bib la, pito ou manje yon moso pen sèch, yo manje l avèk dinite, ou manje l avèk respè. Ti Bouje! Oh! Ti Bouje oh! Epè! Ah, koulya? Oh! Ba, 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 papa. Ale, Lepè. Ake, papa. Lepè, m tèlman renmen w, frè. Ah. Kòman ye, kòman ye, kòman ye? Mwen pa kanpe. Mwen chita. Se ou. Bouje, lè m di w sa, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, kounye a ti bouje. Ay, ou wè, kounye a la, m bezwen travay ti tè la, m pa ka travay. M pa ka travay tè a, non ti bouje. Lepè, kite pawòl pran kantik. Jan granmoun yo abitye di, granmoun parèy wi yo. Kite pawòl pran kantik. Wi. Byen ke m konnen, e, nèg yo fè w di twòl bwa, wi. Nèg otorite yo, nèg chèf yo. A, nèg chèf, a, nèg chèf yo, se pa pwoblèm, pa pwoblèm. Se pa pwoblèm, frè. Lepè, fò m di w bagay, malgre nèg yo ap fè ditò, men nèg yo fè bagay ki bon tou, wi. Hey! Ki bagay bon nèg sa ka fè? Fò m ta di w. Ki bagay ya? Te kon poze kesyon. Frè, gwo gwoup gang k ap fòme la, m pa konn kiyès ki bay nèg yo zam la, m pa konn si se nèg politik yo, m pa konnen kote nèg yo jwenn zam la. Nèg yo ap bwè, nèg yo eseye tire anlè papa. Nèg kazèk yo la papa, nèg chèf yo gentan rive sou nèg yo papa. Ah, sa bon. Oh! Sa bon, sa bon. Ah. Yo arete nèg. Nèg yo gentan nan depo la epi pou tande pou yo voye nèg yo lavil. Se sa. Oh! Se sa y ap fè, monchè. Bravo. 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 Non, misye ap frape. Oh! Misye ap frape. Misye ap frape. Kòman ye la? Sa gen menn? Sa w fè la menn? Sa w fè la? Sa gen menn? Okontrè, m ap di w èske w pa kontan pou sa m sot fè pou ou a menn? M pa pase nan raje a. Ou pa pase? Non, m pa pase. A monchè, fò pase monchè. Lè kòb ou yo bay fon travay monchè. E pou pa salye, e pou pa salye lepè a. M di sa k gen la, m salye. M salye tout moun monchè. M fin fè travay la patizan, m al lòt kote la. M fin travay. Ou gentan pase nan bòm lan? Sa w fè la? Wè la, bon, ou gon ekip nan lòt bò planch lan, ou gon ekip ti travay ki dwe fèt. Wè bagay sa yo, lè w fin gade premye w ap wè se mwen ki merite fè lòt la patizan. Ou travay pou mwen? Rèd mare. A monchè, bon e sa k fè m pase vin pran bagay la monchè. Pa ka pa w bandi non frè. Fò m ta je chèch monchè pou m pa t fè travay la, pou m ta vin pran kòb la monchè. A monchè. Afè pa m wi monchè, li wè m sou monchè. E pou di sa paga. E kenbe sa nan wè Respè. M ap ba w sèvis ou pa espere. Ok? M ap ale lepè la. M al fè lòt travay pou moun la. Ok zanmi m. Ok lepè. W ap derespekte m tou mèt la. Non chèf la. Ou pa ka di m anyen. Ou pa konnen mwen fè anyen ki mal. Non m pa di sa non. E nèg pa m ou ye monchè, m pa ka derespekte w monchè. Non, ou sa vle di, tande, tande, ou pa konnen m konn fè anyen ki mal, ou pa gen dwa pale konsa. Non, non, monchè chèf la monchè, m respekte nou nan zòn nan. Ou wè m t al pale avè w deja sou dosye bagay Dema. Donk, kounye a m pa vle kreye twòp pwoblèm, sa vle di mwen avè w, nou pa ka gen pwoblèm. E sa k fè m gen de bagay k ap pase nan zòn nan, m pale avè w de li, m di w men kisa yo ye, men kisa yo ye. Nou se jèn, men Men bon m poze w yon kesyon. M ka konprann sa. Men tankou jan solèy la cho a la, èske kòmsi pye w nòmal atè a? Non, e nan jaden m soti wi. Non. M sot bay patwon m sèvis. Enben pa gen danje. Wi, wi, wi. Fò jere bagay Dema pou mwen wi. M ap jere dosye sa. Wi, pase misye bay ti pwoblèm. M ap jere dosye sa. Wi, pase ou konnen ou ki jan w ye a ou ki tèt fanmi an. Yeah. Wi. M ap jere bagay sa. M ap met tout bagay sou kontwòl. Ok, ok, ok. Men, mèsi wi. Mèsi kanmenm. M pa fè w wont monchè. Wont la se yon volonte l ye. M pa fè w wont. Ok. Se ala nèg frekan wi, se nèg la di m. Sa vle di, depi nèg la di w, depi nèg la, nèg la wè m la, li ta panse tankou se yon egare m ye. Se respè m gen pou moun. Kounye a nèg la wè m la, li di m konsa, o, li wè m pye atè, li wè m pa gen rad, m sesi, m sela. Kounye a depi nèg la ba w de grenn rad, ou dakò, nèg la pran w ou fèb. Se yon feblès ou ye, nèg la pran w pa gen. Monchè menm si m pa genyen, m pap pran anyen nan men w frè. Lepè, kote w ba ajan sa? A nèg la nèg la ban m sèvis nan zòn nan menn. Vagabon misye ye wi. A m wè nèg la ban m sèvis, pa gen pwoblèm mwen. Se pa nèg, se pa nèg pou bay kòb avan non. Kòm ou di li di gen yon sèvis sa ok. Se lavi misye ye wi. Eh lepè frè, fò fò sou avèl. Kalabwa bay bon sèvis nan zòn nan frè. Oh, misye se sa misye fè bon bagay. Oh! Ah misye son nèg, misye fasil wi menn. Nenpòt ti pawòl vin ba li, m di m fè travay pou li, m pa fè travay la vre. E m vin di m fè tout bagay, misye fasil menn pou l bay moun kòb wi menn. M ap fin ak grenn je. Sèlman m ap fè yon ti pase men atè a kanmenm. Bon. Ay. Misye se sanzave li ye, misye prete kòb mwen an menm. Li prete kòb mwen an menm. Kounya se devan biwo. Ah lepè ka gen pwoblèm a nèg la, nèg la ban m sèvis. Antouka frè mwen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kote misye vin kote la? Non, misye poko vin la non menm. Misye gentan pase kontwòl la 2 misye wi. Ebyen pa gen pwoblèm. W ap wè misye si midi a pou tande. Ebyen ok. Se chèf yon zòn, se pa chita yon sèl kote, se moun k ap vin di w, zòn nan gen 5 kay, gen 10 kay. Fò mache, fò mache pou wè bagay. Salut, chèf la. Ankò. Kòman w ye la? Epi kenbe, epi. Mwen jodi a m ap di w sa. Pou yo konnen se mwen ki chèf zòn nan. Mwen w gen yon langaj w ap devlope nan zòn nan. Wè liy w ap pran, wè liy w ap pran si w pa kanpe ladan l, mwen menm m ap egzile w m voye w lage. Kisa chèf? M pap di w sa ankò. Kisa chèf? Paske gen fason m sispèk w ap vin moute tèt moun nan zòn nan. Si w pa rete, w pa rete a mwen menm, m ap pran w m egzile w m voye w lage. Ou tande? Chèf la, m tande, m tande byen sa w di m nan wi chèf la. Men chèf la, si nou nan zòn nan la, zòn nan pa anpil. Nou se yon pakèt fanmi ki nan zòn nan la. Zòn nan, li konstitiye frè, sè, kouzen, kouzin. E sa k fè w wè nan zòn nan la, chèf la, li difisil pou yon jèn fi renmen ak yon jèn gason paske nou prèske fanmi. Men mwen, mwen wè yon aspè familyal. Mwen, chèf la, ou konnen m byen, m kòmanse lekòl, m pa fini. Paske m te bezwen tit sè m nan te fin lekòl avan mwen m ta kontinye. Men chèf la, m pa di n ap fè moun abi. Men chèf la, antanke jèn gason k al lekòl, ki fòme, m wè l lèd. Jan m te di w la menm. Tout bagay diskat wi menn. Kouzen, kouzen! Ye kouzen, sa gen la? Kanpe, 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 kanpe. Ou pap gen pyès pwoblèm menm, ou pap gen pyès pwoblèm menm, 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 menm. Kanpe, kanpe, m di, kanpe, kanpe. Ann ale, ann ale, ann ale. Kanpe, m di, kanpe, m di, kanpe. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kouzen, ki bagay? Non, kouzen. Dema, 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 dema. Fè misye bay zam li yo. Dema, desann Se ou menm k ap mache avèk ti alade sa yo. Fè misye bay zam li yo. Ti alade sa yo. Ti malpwòp sa yo. Kouzen, desann zam nan m di w. K ap ouvè kò yo nan zòn nan konn sa w fè. Misye ap ouvè djòl li, chak jou li di konsa, li l ap chèf, l ap fout chèf. Ki bò? Se ou ki fè y ap maltrete gouvènman nou an. Hein? Pouvwa nou genyen an, se redi n te redi pou n pran l. Dema, desann zam nan. Si w bezwen pale avè m, desann zam nan. Se pou te klere anpil wi kouzen. Se youn jis avan medsin, m ta, m ta, m ta, m ta, m ta mouri, m ta fout, m ta fout. Se pou ki kote m ta fout, m ta rive a misye wi. Kouzen, bay bagay sa vag non. Men kouzen ou pa gen dwa mache a moun konsa. M wè l lèd pou m ap gade yon vye malerèz, yon vye malere k ap travay latè pou l fè edikasyon pitit li, Epi lè l rive nan biwo w, se 50 dola. Moun nan vini pou l pale avè w, se 50 dola. M konnen sa, chèf la. M konnen chak kote gen fason moun yo fonksyone. Men, chèf la, mwen, m t ap panse pou w ta ret jere pouvwa w la byen, fòk omwen ou ta abreje bagay yo pou malere malerèz yo. Mwen, se konsa m wè l. Donk, chèf la, mwen m wè l s on lòt ang, m wè l on lòt kote. Ke lè moun yo vin kote w, ou antann avèk yo an fanmi. Ou antann avèk yo an zanmi. Fò w jere tout bagay. Fò w bay jistis a moun ki gen jistis. Talè wi. Talè wi. Wi, kòmandan. Ou wè w t ap pale la? Wi. M pran san m kanpe m tande w. Wi, kòmandan. Ou wè pouvwa m nan? Pa gen pyès moun ki ka vin di m kisa pou m fè la. M twouve w byen wozo w, kounye a pou kwaze m sou kanpe pou w ap vin bay m esplikasyon. Non, e pa mwen ki kanpe w non, chèf la, se ou ki kanpe m, ou di w te Enben oke, m byen kontan, m byen kontan, pa gen pwoblèm. Wi, chèf. Chèf la jere pouvwa a wi. A! Misye met menase. Liy misye pran la. Si m kite misye ale konsa, misye ap ban m kout kole. Se yon dosye pou m manyen pi vit. M pral rive nan biwo m la, m pral chita, m pral travay sou dosye a pou m ka konnen kisa m ap fè a misye. Wè, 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 fout fè, fè, tankou bon bagay k ap fè, veye, veye madan Sara nan vi l. Ou pran pil bagay sou nou. Malere pa gen dwa zanmi nou. N ap byen viv. Dema, ban m di w yon lòt bagay. E pa chemizèt la m ap chache met sou mwen. M ap regle bagay sa lakay. Hein? M ap regle lakay. M ap regle lakay. Kouzen! Wi, m ap regle lakay, m di w. Ah, m pa nan rans non, apa. Ou konnen m pa met rad mwen a moun. N ale menm. Wè, wè li. Depi w pa fè misye retire bagay sa w wè l ap di a, ou p ap jwenn fanm nan non. Ah, m ap jere bagay sa menm. Wè la, m pral kwaze a misye lakay la. Afè bagay chèf w ap di a, wè misye, wè m pa di anyen paske l rale zam sou mwen. Èske w pa konn se mwen ki gran chèf ki jere bagay sa? Bon, mwen leve de men w anlè ou menm ki gran chèf. Zam li ye wi. Wè e moun ki rale zam anvan li ki chèf. E misye ki te chèf la wi. Depi w pa fè misye rete, mwen, wè fanm nan ou pa nan fanm nan ankò. Ah, ki bagay w ap di la? Dayè w ap de chèf misye bon. M pa, non, bègòm. W ap de chèf misye bon. Bègòm, li pa fasil konsa. Ou wè valè mizè m ap pase pou m mete w nan gouvènman. Anben dat, e pa dat w ap mete m nan yon gouvènman. E pa dat w ap mete m nan yon gouvènman kounye a ou fè nèg, misye fout tou lèd, je l tankou se je lougawou, ap vin betize a moun. Dema te pase antrènman yo, ou poko janm fè inèdtan ap kouri a non. Oh, chak jou m antrene wi. Oh. Chak jou m antrene lakay la wi. Fò w fè inèdtan ap kouri pou w vin avèk inèdtan ban m wè wi. Chak jou m antrene lakay la. Oh. M fè retiman de pye goch, retiman de pye dwat, retiman dèyè. Ok. M fè chak jou wi. Men sa w ap fè. Kèt, la cho. Patwon. Oh! Sa gen frè? Se patwon, m pa vin lakay ou pou m wè ou fon kouche non patwon. Ou toujou sou aktivite, ou renmen travay. Ou pa kouche, vin isi, vin isi. Ouh! Ban m tcheke w pou pa kouche menm. Chèlbè. Pou fon kouche menm non. Sa gen menm? Nou la patwon, nou la, nou la. Chèlbè, ban m di w bagay papa. Bon, gen bagay pou pale avè w, ebyen kite m pale sa avè w avan menm. Lòt jou, m al lakay ou a, m wè pitit chèf la, kòman l rele ankò? Ti gason an. Dema? Pitit chèf la. Jera. O, Chèlbè, jan m wè Jera chita avèk sè w la, sè w la, Lala. Jan m wè l chita, gen yon bagay wi Chèlbè, bon sa nou pa konnen. Kòman Tine fè dakò bagay sa Chèlbè? M pa konn bagay sa. M pa okouran de bagay sa. Oh, jan m wè moun chita pale, detone sou moun yo. Kijan chita? Ah Chèlbè, ou pa timoun piti. Jan m wè Jera chita avèk Lala, devan pòt yon Tine ankò wi. Lakay la wi. Oh! Chèf la. Chèlbè. Pitit chèf la lakay mwen. Oh! Jera wi frè. Pa okipe w de moun sa yo non men se yon fèt ki gen la. Wi, wi, depi maten la m wè moun ap siyonnen zòn nan. M wè lòt moun sot lavil vini la tou wi. Genlè gen yon aktivite nan legliz la. Yon fèt, yon fèt, yon fèt. Wi, nan legliz la. Yo di m fèt, fèt, fèt. Aksyon de gras oubyen mwason. Ou konn sa, ou konn sa. Ap gen manje, ap gen manje m ap pase tou wi. Non Chèlbè, ou pa ka lòt bò monchè. M t ap pase. Men sa w ap fè. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Fè inèdtan ap kouri, vin avèk inèdtan ban mwen, epi m tou ba w zam, m tou ba w badj, m tou ba w tout sa bagay nèt. Pou m fè inèdtan ap kouri pou m vin avè l, pou a kisa m ap vin avè l? M ap vin di w m fè inèdtan ap kouri? Men fò m gen prèv. Se prèv la pou m ap pote bay gran chèf la lavil. Nan kisa m vin avè l? Ah bon, m pa konnen. Nan gode oubyen nan bonm? M pa konnen. Antouka, depi w wè, ou fè misye ap betize avè m, wè fanm nan ou p ap jwenn fanm nan. Kèt. Men ou pa bezwen chèf ankò? Kòman m pa bezwen chèf la? Enben fò fè misye sispann betize avèk moun. M ap jere bagay, m pa di w misye rale zam sou mwen, fò m al pote papa m plent. Enben oke, enben oke. Fò bagay sa, sispann monchè. Ann ale. Misye ap vin ranse. Jan m di w la menn, pou Ti Nèg dakò bagay sa a? Non. Nou pa. Fò m rakonte Ti Nèg monchè. Non, Ti Bouk. Ti Bouk. M ka konprann m piti se vre. Men. M pa kwè papa m ap dakò bagay sa. Chèlbè, nèg lajan sa yo, nèg otorite, nèg pouvwa sa yo, yo pa dakò nenpòt moun devan pòt yo non frè. Wi. Ou va di l tèt ou, kòm on timoun, ou poko konn reflechi. Non o. Gen bagay jodi a, jodi a, demen w a konprann li. Ti bouk, ti bouk ou di m pako konn reflechi. Ok. Ti bouk wè jan m ye a la. Sou po timoun ki sou mwen, motè granmoun Non, ah, m fonksyone avè w. M fonksyone avè w. M fonksyone avè w. M wè tout bagay men. Pou Tine dakò bagay sa a? Non, m pa ka kondane paran m. Paran m se yon moun ki dwat wi. Paran m se yon moun ki dwat. Paran m se yon moun ki fè edikasyon pitit li byen wi. Men, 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 men sa k pase? Paran m pa okouran. Paran m pa okouran. Ou wè sa w di a la, m pral pale a la la. M kwè sa w di a wi, paske m konnen w se yon nèg ki onèt. Men mwen. Al dèyè w lòt bò a. Asireman se Lala ki di w la. Wi. Ki di w t al kote w lòt jou, monchè. Wi, lè li di m ou te pase. Kounye a m di mwen m fò m tcheke w. Ou konnen mwen m pa ka rete pou m pa tcheke w. Men, men, men depi lòtrejou, depi lòtrejou m pase kote w, Chèlbè. E jodi a w vini, Chèlbè. Non. M pa di w, m pa di w gen bèl pwojè pou ou. Wi, m konnen sa, men m konnen. M te gentan fin òganize tout bagay jaden avè m. M pa rete, m tou pa vin kote w, m tou al nan jaden. Pa ka fè pwojè sèlman jaden pou ou, Chèlbè. Non, m konnen, tout bagay ap vini, tout bagay ap vini. Epi m wè nan moman w la bagay yo pa fasil, patwon. Antoulèka, gen mwen ti kou plis bagay. Antoulèka, pale a papa w pou m konn si bagay sa, èske se vre oubyen èske se. Non, m p ap ba w manti. Èske se manti? De wè m pa okouran, pa m pa okouran. Pale avè m. De wè m pa konn sa k ap pase a, pa m pa. M p ap fè plis pale avè w non. Wi. M bezwen pou m pale avè w. Wi. Men se pa pou kounye a. Wi. Paske bagay sa m sot wè lòt jou a la, m pot ko wè pou m pale. E fò m wè ton Tine, m pale ton Tine, li debale. Antouka, ou mèt ale. M te wè, m te wè yon bèf nan jaden w nan ki t ap manje, manje zèb. Sa w fè? Non m pa fè, m, e pikèt m wè l rache. Kounye a m tou rale l al pike l yon lòt kote. Paske moun yo ap di m konsa, al mennen l bay chèf la. Non, pa Mennen l bay chèf la, sa abi nou pral fè. Pa fè sa. Kalite fanmi sa m poko kwè nan yo. Wi, pa gen pwoblèm. Chèlbè. Bòs, pa gen pwoblèm. Kontan pale avè w. Pa gen pwoblèm, patwon. M ap met frechè semèn sa. Mwen frèch k ap monte. Pa gen pwoblèm, Chèlbè. Chèlbè, kote w la la? Ah, se la lakay, m mete l plis lè m ap fè ti gwo sòti. Chèlbè pa mete l la. Legliz la la kot moun yo la. M ap mete l. Chèlbè pa mete l la monchè. Wi, m kite l pou legliz la. Ok. Ok. Kòman w ye? Ey, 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 ey! Avanse vit mwen. Paga! Paga wi! Paga! M wè w. Bon, bon, bon. Si se mwen ki te vire al pran dèyè a, l ap pi mal pou ou. Kote misye? Avanse vit mwen. L ap pi mal pou ou wi. L ap pi mal pou ou wi. M p ap pale ankò. Gad yon bagay mesye. Sa k ap pase w la? Se pa ou wè m ou kouri. On pikan m ap kouri bay pou m retire la on wòch wi. Tande, tande chèf la. Tande kisa? Paga. Paga. Kot, kot, wè. Anba sandal la vyèj la, pa gen anyen. Anyen. Ou pa wè chèf la? Anyen. Anyen. Pikan pikan m fò wi menn. Paga. Kote kòb la? Chèf la, se pou kòb la m kòmanse jwenn kòb la. Ou konprann? Se paske l pa t kont moto. Se paske l pa t kont ki fè m pa t gentan pote l ba ou. Sa vle di m te bezwen pou l kont. Konbyen sa li ye la? Sa e 750 goud li ye. Bon, m kenbe l. Ou sonje l te doub? M konnen, m konnen, m konnen. Pa fatige w. Ou sonje sa? Pa fatige w, chèf la. Eben, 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 m ap tann ou. M p ap pran randevou long nan mwen ankò. Ou mèt tèt frèt. Ou mèt tèt frèt. Mwen tèt frèt. Enben, ok. Ou konprann? Ok. Kòmsi, malgre m al ba yon lòt moun yon ti pawòl pou m al manje, pou m pran kòb la nan men l kounya pou misye vin pran kòb la men. Shit, sa kounya. Se mwen fò m gentan vin la. Fè yon bon ti dòmi la. Woy. Ah. Mon frè. Sa w fè la? Ah, non, m t ap fè yon ti dòmi. Men lala, ou pa ka rete nan dòmi sèlman, non. Chak jou ou leve, dòmi, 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 dòmi. Fò w tou, menm si mwa pa m nan ap reflechi pou ou, fò w reflechi yon bagay tou. Fò w reflechi pou tèt ou. M pa wè anyen pou m fè. Wi, ou pa wè anyen. Ou pa pale a moun tou. Ou tèlman kenbe tout afè w pèsonèl, ou pa pale a pèsonn. Donk, kounye a, pèsonn pa konn kisa w ap fè. Pèsonn pa konn kisa k nan tèt ou. Fò pa fin di sa non frè, paske nou prèske pa gen tan pa pati al nan jaden. Kot manman? Ban m di w yon bagay la. Dòmi poko fin pase la non. Apa m vin la, m parèt, m oblije fè bak. M vin la m wè pitit chèf la, ti nonm cheve trese a, pè zanno nan zòrèy li, vin chita la ap pale avè w. Ap pale avè m? Wi. Ooh, Jera. Wi, fò di m sa k pase a, kisa m genyen menm? Mwen menm, wè tranzaksyon sou moun. Nan ki konfyolo w ye a, Jera? Mwen menm konfyolo frè m, yo ta di m nan konfyolo yon moun ou t ap di wi. Li menm li se yon ti bat kò l ye. Chak li wè m. Sa e bagay pou ta poze de bègòm kesyon sa. M pral nan dlo avèk bègòm la, m al nan dlo a bègòm, kanpe m sou wout mwen. M kouche la, bègòm vin rele m, di m men Jera ap rele m. Dema ankò ap pran pòz chèf li vin rele m la an gran. E papa m la, papa m di enben ale ale wi, e chèf ki vin rele w ale ale. Epi e poutan lè m rive. Pa m di w ale? Wi, e poutan lè m rive pou kiyès li vin chèche m la byen an gran, e pou Jera. Èske pa m konnen Lè Dema vin chèche w la e pou Jera l vin chèche w? Non pa m pa konnen. Mwen menm tou m pa t konn se pou Jera. E lè m rive nan mwatye wout, m te la rele Jera. M fè l gwo malonèt. Epi tou lòtrejou lè l vin la, e ton Tibouksen ki te wè l la. E malgre sa mwen se malonèt m fè l, m ap lave veso, l vini, li jwenn chèz, li mande m si l ka chita. Chèz la la. M jis di l li ka chita. Aprè sa, e kouri m t ap kouri dèyè l. Mwen menm. Nan ki annafè m ye avèk moun sa yo? Kounye a, lè w al jwenn Jera, lè Dema pran w mennen w bay Jera, kisa Jera fè w? Kisa l di w? Non. Ou wè, se yon moun lè l renmen m, li sesi, li sela. Sa pa enterese m. E ou menm, ou renmen l? Sa pa enterese m. E non, èske ou renmen l? E pa kesyon renmen, kòmsi jan y ap fè, kòmsi y ap kontwole pouvwa. Wi, men èske w renmen l? Renmen pa fèt avèk pouvwa. Èske w renmen l? Non. Dayè se yon gason li ye, mwen m se yon fi. E pa sa pou di m la. E pa sa pou di m. M pa renmen avè l, frè. M pa di w renmen avè l non, mwen di w èske w renmen l, èske w gen santiman pou li? Non frè, m pa renmen l. Bon, si m te renmen l, m te gen dwa gentan renmen avè l deja. Se paske m pa renmen l. Enben, kounye a, depi w pa renmen moun nan, ou pa gen dwa dakò pou moun nan vin nan chita, vin nan bay. Se nan bay, bay, vin chita, vin chita, vin chita, epi ou tande yon ti moman la ou tande tout bagay gentan òganize, tout bagay fèt, fèt la wi. Men e pa mwen k voye rele l. Pandan m ap lave veso l nèke parèt. Pou di moun sa yo se moun ki sou moun yo ye epi y ap kontwole pouvwa yo genyen, sesi sela k fè yo konsa. Tout jou Dema vin la an gran wi. Malgre m fè l malonèt wi. M fè l malonèt. Lala, ban m di w. Ou wè mwen? Si se pou yon moso kasav pou m ap manje, e pou m ap manje l avèk pè, pou m ap manje l avèk kè sote, m pito pa manje anyen. M pale avè w deja, m di w se ou ki pou pran tèt ou. Ou wè la, tankou ti bout bagay sa w ap mete la, y ap atire nèg sou ou. Kounye a, ti bout rad w ap mete pral fè nèg wè kòmsi, a, tifi sa a, kòmsi. Enben oke frè m tande dayè m pa nan anyen avèk li, se pale l ap pale. Bon se de pye l l ap fè, l ap fè fè l mal pou granmesi frè m. Antouka, m pa vle misye vin la non. Te gen yon ti mayi blanch la, m pa konnen si w ap manje. A, m pa sou sa. Ou pa sou sa? M pa sou sa. Kè m pa kontan la. Men la la, m pa vle misye vin la non. E pa mwen k mennen l la frè m. Se li k vin la pou tout li. Kòm ou di se lè misye vin la, li te wè chèz deyò a, li te vin chita sou li, ou pa t ba l chèz, tou met sa anndan. Lè l vin, pwochèn fwa l vini, l pa al wè chèz. Enben oke frè m. Mete l anndan. Si w ka kouche, kouche. Kouche anndan. Kouche, kouche, kouche. Lè l vini, l pa al wè w. Lè w tande vwa li, l pale, l pale, l pale. La konnen, la konnen, la konnen pa gen moun la. Tande? Dakò, frè. Ok. Ay, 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 ay. E pa dat m ap tann ou, non. E kounye a e pati m t ap pati a la mwen pral kot ti bonom nan pou m tounen wi. Ann tounen, ann tounen. Mesye, m ap tann ou lontan wi madanm. Sa w kite pou mwen la? Yaya pitit mwen, yaya ba yo djòy. Tout sa mesye pa gen youn ki pi ki bon. Ay, matant mwen vini, matant mwen vini. Matant mwen vini. Sa nou ye la? Ay. Oh. Matant mwen, tonton. Ouy la la, tout kòb mwen pèdi. Kòman sa? Hein? Tout sa m al vann nan mache a. Lajan pèdi wi. Oh! Kòman sa manman? Ouy. Jan m ap fè fèt sa la, m konnen nou pral boule la. Afè w a regle. Se afè w a regle. Kounye a w ap vin di kòb lajan pèdi. Tine, ki moun afè m Se afè w a regle. Wi, se afè m t al regle, afè pitit, afè mouche, afè kay m t al regle. Kounye a, pou kounye a, pou kounye a, m pa menm gen kòb. On ti diri yo ban nou kredi pou al vann. Nèg la di benefis la wa ma jwenn li pou nou te fon yo ou pa di kòb moun yo. Mèsi. Ki ou fè pèdi? Ou pa di kòb moun yo. Ann al chache l, ann al chache l. Ann al chache, ann al chache kòb la. Tine, olye pou mande m sa k pase, kounye a w di m se afè m t al regle. Ann al chache kòb la matant. Konbyen fwa w konn wè m, konbyen fwa w konn wè m pati m fè tout tan sa yo Tine? Kounye a poukisa w pran m? Depi lòt jou la, la di m pa manje la. Pou manman w afè w a regle. Di kote w ale a. Se pou di kote w ale a. Se pou di kote w ale a. Se pou di kote w ale a. Poukisa tout bagay sa yo papa? Di kote w ale a. Kòb moun yo pou ban m. Kòb moun yo, kòb moun yo pou ban m, kòb moun yo. Fò w mande l esplikasyon papa. Esplikasyon kisa? Esplikasyon kisa? Konsa menm papa. E ki bò kòb la pèdi? Di m ki bò m al chache l. Se zam yo rale sou mwen. Yo pran lajan sou mwen. Pou m te ki, se Bondye k sove m wi. Ou pa t ka vin chache m? Ou pa t ka vin chache m? Oh bègòm. Vòlè yo di wi. Pa gen anpil wap fè la. Pa gen anpil wap fè la. Pou kounye a la, pou kounye, pou kounye a la grangou ap tchwe moun isi a la pou pran ton. Pou pran kòb, pou pran kòb moun yo, e pa di kòb moun yo. Papa, e Bondye ou ta sipoze di mèsi paske manman m tounen vivan wi. Apè la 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 la. Papa, zam yo di yo rale sou li papa. Oh. Depi konbyen tan w avè m? Istwa sa yo konn repete deja Tine. Sè m nan, sè m nan, sè m nan, pa pale anpil avè m. Kounya ou fè lamizè pa ka fè w reflechi byen. Pa pale avè m sè m nan. Matant, kijan vòlè a fè pou ou? M pa pou vidéo a, pa pale, pa pale avè m. Kijan vòlè a fè pou ou? Kijan vòlè a fè pran m? Vòlè rale zam sou mwen pandan m fin Pa, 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 pa touche, pa touche mwen, pa touche mwen. Pou m retounen wi. M sere kòb la. Si m pa kouri bay lajan sa, m mouri wi. Mwen sè m nan, mwen p ap di w anyen. Degaje w. Li ka vre, menm mwen dlo ap soti nan je matant mwen. Se pou l degaje li, se pou l degaje li, pou l jwenn kòb diri l ale. Men dlo ap soti nan je l, li ka vre wi. Se pa Bondye, gade si se pa Bondye, lè mesye yo fin pran m nan, yo fè m kouche tou long, yo mare je m wi. Yo madouyèt ou tou? Yo pa madouyèt mwen pitit. Sè m nan, mwen m pa pale anpil avè w la. Degaje w pou jwenn kòb moun nan pou bay. Tine m kite sa. Mwen m pa rakonte pou moun mwen menm. Tine. Se lavi moun gen, lè moun gen lavi ou ka dwe. M pap touye m bay kòb moun yo la wi. Anben sa w vle m fè Tine? Tine sa w vle m fè Tine men reflechi non papa ranje. Ooh gad on pwoblèm. M tou nan pwoblèm mwen gade Lala chèche kèk bagay pou bouyi ban mwen paske m se bout. Mesye, mesye, bagay la fè m mal se vre mwen, kòb la fè m mal tou, tou de fè m mal, vòlè a pran lan fè m mal, kòb la fè m mal. Kounye a m gade mwen mesye konnen m Se pa mwen non t lage vòlè sa yo nan peyi a pou vòlè bagay moun, se pa mwen menm ki lage yo. Ou mwen ki ta konnen ou pral koute yon ti kalalou sirèt pou nou manje la. Gade, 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 ou menm, ou menm, ou pral fann figi w la, ou menm. Ay ou pa sè bò sèm, m figou la. Sèm nan, sèm nan, sèm nan, men w ap deplase la. Men w ap deplase la. Sa gen la?